Ou chita la, pitit mwen? Wi, papa, m fon poze. An palan de sa, kote moun ki t ap vin kote w la? Talè l sot pale avè m, papa, l ap vini. Anben, m ap tann li. L ap vini. Piga w fè move jan avè l non. Non, w konn papa w pa moun pou sa. Non, m konnen w move. Ou tande? Wi, m ap fè sa, wi. Wi, lè l vin la, fò w byen apresye l. Wi, m ap apresye l. Bon, m te pase nan tan blòdè tou. M ap apresye l. Wi, men pa bagay blòdè non pou al pale avè l, papa. Non, m ap mande l ki jan de moun li ye, èske l renmen pitit mwen an, bagay sa yo. Wi, papa. Anben, m ap tann li. L ap vini. Anben, oke. Gason an mwen. Sa k ap fèt? Poze wi. Kòman sante a ye? Ah, m anfòm, m ap bat mizè. Ah, jodi a m nan kay la wi. E sa m wè la wi. Anben, oke, bebe. Cheri, kòman w ye? M trè byen, ou menm? M anfòm. Kòm ou te envite m lakay ou m vini. Ah wi, papa m te byen ap tann ou la cheri. Ok men mwen wi, sa n kite pou mwen nan kay la la. Chita cheri, avanse cheri. Non, avanse la. Kote w la pou w ta chita? Avanse la, avanse la. Met chèz la la. Met chèz la la. Ok. Lè l te chita kote m nan, sa l t ap genyen? Mete l la. Chita la ak pitit gason mwen. Ok, mèsi granmoun nan. Ok. Epi papa, m te deja di sa, Stanley mennaj mwen an, Stanley papa m. Bon, Pèsine, san jan yo di w lan, m se Stanley, se mwen menm ki avèk pitit fi w lan, kòm nou pa vle fè bagay yo nan lari. Wi, wi. Li envite m lakay lan, jodi a m byen kontan pou m prezan bò kote w. Bon, pitit gason mwen byen renmen sa wi. Paske se ti fi m ye lakay mwen, mwen toujou di l, lè l ap fè jan de bagay sa yo, fò l toujou voye moun nan kote m. Bon, se sa k fè m pran tout responsablite m tou, antanke yon jèn pou m prezante, paske m pa vle fè menm jan avèk jèn yo ki deyò a, m renmen Dalove anpil ak tout kè m, e se sa k fè m vini prezante devan w jodi a. Premye kesyon m ap poze w, èske w renmen pitit fi m nan? Anpil. Èske w ap marye? Bon, m pa ka di w m ap kouri marye, men fòk nou tann bagay yo se etap pa etap. Wi, m byen renmen, m byen renmen sa gason m. Epi pè a, mwen renmen fi ki konn fè manje pou lave, pase pou moun. Se poutèt sa m vin prezante m devan w aprè midi a. Wi, m ap fè l eseye konprann sa wi. Ebyen pè a, m pa t vin pou m te rete non. N ap wè yon lòt pwochèn fwa ankò. Wi. Ebyen oke. Oke. Cheri m ale ebyen. Dakò. Oke. Papa ou vini pou mwen? Wi, m renmen wi. Wi. Li pa gen kòb non. Ah, li mèt pa gen kòb men depi l byen sèvi avè w, sè ke m renmen l pou ou. Non, m pa vle si tout fwa w ap ban m pwoblèm poutèt li se yon malere. Non, non. Ebyen oke papa. Paske m te, anvan m te gran nèg tou, m te malere tou. Oke papa. M grangou la, wa fè yon maymounen blan aji pwason pou mwen, pitit mwen. Maymounen aji pwason, papa? Wi. Oh, ebyen oke papa. Kò m ap fè m mal la, m fè yon antre. Ou al kouche? Wi. Ebyen oke papa. Al di m la. Ap di m maymounen aji pwason. Kòman ji pwason sa pral fèt la? Granmoun nan genlè anraje. Toutalè, kot maymounen blan a ji pwason an? Sa w ap di m la papa, mwen menm m pa konprann sa w ap di, w ap di m maymounen blan avèk ji pwason, ok m ka kwit maymounen an, men ak kisa m pral fè ji pwason an, m pa menm gen blenndè anndan. Way fout!